wikenn se ton wikenn. Nèg. Ou grat pès nan djòl ou. 100 000 pesos sèlman m bezwen la, 100 000 pesos sèlman. Pa bezwen plis. M bezwen pou m peye kay la sèlman epi pou m kapab alèz. Mwen si m ta jwenn kòb sa la, m ta kwè Bondye k desann sou latè pou mwen pitit. Bondye m ta kwè k desann. Ah madanm, w ap pale m pa ka, m pa ka madanm. Yo, mesye! Ou wè ti nonm sa? Woy! M fè gen 2 semèn depi m ap koze avè l baz. 2 semèn. Mwen tande ti nonm di. 2 semèn. Pa janm reponn mwen non baz. S on seminè. E ou menm, w ap koze non? Mwen, li fè 2 semèn, mwen m fè 3 mwa. 3 mwa. Lè m wè sa, m bay vag. N ap mande diplòm. Lè m wè sa, m bay vag. M genlè p ap janm bon. Gen kè m fè 3 mwa. Ret tann mwen, ret tann mwen. Men depi w renmen monchè, ou ka fè plis ke 3 mwa. Toujou sou fè makak. Alelouya, glwa, alelouya, ou, tout dyab rasyal, tout move zespri, ou menm ki gen pwoblèm, tout pwoblèm avanse, ou gen pwoblèm kay, ou gen pwoblèm peyi, ou gen pwoblèm kòb, ou gen pwoblèm travay, ou gen pwoblèm, alelouya, wi, wi, ay. Ou gen pwoblèm? Ay, ay, ay. Ki pwoblèm ou gen? M gen pwoblèm. M bezwen peye kay, m bezwen 100 000 peso. Bezwen 100 000 peso? Ay, met nimewo la. Met nimewo, met nimewo. Met nimewo, met nimewo. Met nimewo, met nimewo. Met nimewo. Epi ann ale, ann ale, ann ale.